Près an liy yo, anpil respè pou nou, m salye près tradisyonèl yo tou, m salye tout moun nèt an jeneral. Kanada bay yon kòb pou sibvansyon, kote ke kòb la tonbe nan men gouvènè bank santral la, se nan brh li tonbe, Ronald Gabriel. Ronald Gabriel deside fè wout pa l avèk kòb la jiskaprezan, mwen menm, mwen pran le de devwa pou m poko di l vòlè. Men kòm yo te vle tande vwa nou, paske kòb la poko rive jwenn ti malere malerèz ki gen pitit yo pou voye lekòl la, jiskaprezan n ap di Ronald Gabriel, ou poko aji an paran responsab, an bon dirijan, paske dirije se prevwa. Si w ap dirije yon gwo enstitisyon konsa ki se Bank Santral, bank peyi Dayiti, jounen jodi a si gen yon sibvansyon pou bay, menm lè w ap kouri pou ensekirite atravè Bank Santral ki se brh, men administrasyon an toujou fonksyonèl, fòk administrasyon an pran responsabilite, yo gen pou le devwa pou yo aji antanke administrasyon. Yo te di tout moun poze dosye. Se Ronald Gabriel ki te ale nan radyo, li si poze dosye. Jiskaprezan nou bezwen konnen sa dosye sa ap fè nan men nou toujou. Èske se dèyè nou pou nou siye avè l? Èske se yon papye ijyenik pou nou fè l tounen? Èske se kòb la l byen jistifye ki fè jounen jodi a li poko ka di pitit sòyèt yo kisa y ap fè avèk dosye yo te fè yo depoze a? A bon entendeur, salut! Bonjou, bonswa, sa depann nan lè w ap tande mesaj la. Ria, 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 ria. Si se ta ou, yo pa ta. Men tout laprès ki la, medya an liy espesyalman e medya tradisyonèl. Jodi a nou menm, prezans nou la devan Bank Santral, li vle di yon pakèt bagay. Nou menm jodi an, se gouvènè Ronald Gabriel ki te pran radyo, espesyalman Gran Boulva Radyo Karayib, ki te di tout paran malere malerèz yo, ok, pou yo vin depoze dosye sibvansyon antre klas la. Enben, jodi a nou menm, kote Ronald sa n gen kòm fòmasyon e n gen bon done de kad ki anndan kontablite anndan bank brh menm, ki di nou konsa, pa gen okenn dosye Ronald Gabriel ap trete san ke w pa gon referans de Viv Ansanm, san ke w pa gon referans Laprimati, san ke w pa gon referans CPT. Jodi a e sa k fè, ok, nou gen prèv lò CPT, Laprimati egal Viv Ansanm, yo tout ap viv ansanm sèl pèp la ap deyò. Jodi a nou di. Sa n gen kòm bon fòmasyon sa k fè n ap di dcpj nou bezwen al mennen yon ankèt prese prese anndan administrasyon brh. N ap di ULCC al mennen yon ankèt prese prese mesye Hans ki nan tèt ULCC anndan administrasyon brh. Nou sonje depi lè Izo t al fè atak anba nan brh santral, anben se mwa l te bout Ronald Gabriel potko voye kòb li pou li. Anben Ronald Gabriel gon kòb pou l bay espesyalman Izo 5 segonn chak mwa, chak ouvèti klas la l gon sak kòb pou l voye pou viv ansanm. Anben Ronald Gabriel kisa l fè li menm pou l jistifye kòb la pou viv ansanm? Li di nou tout malere malerèz pandan n ap mesye jounalis yo pandan n ap goumen pou pitit nou pa manje kòb san wi. Kounye a se nou menm sou do nou yo pral jistifye kòb sa pou pote bay viv ansanm izo wi. A òganizasyon teyoris la wi. Men se sa n genyen kòm bon fòmasyon. N ap di dcpj ede popilasyon an. Kiyès gouvènman cpt Alix Fils-Aimé a mete kòm moun ki pou fè koalisyon a viv ansanm pou li? Se Ronald Gabriel! Sa yo fò popilasyon medya fò n pale yo. Kisa li ankò? Ronald Gabriel gen pon ti fanm frèm se li kap blanchi kòb brh yo mache fè krèy mòn bren montay nwa de tout kote ok nou konn pizza garden jounalis Al anfas Pizza Garden nan pandan wikenn nan de samdi vandredi. Ki son studio, men l gon sal krèy anndan l, e la madan Ronald Gabriel etène. E la l etène! Al mennen yon ankèt la pou nou wè. Nou menm, Ria Belvedere, nou pap pale manti. Nou toujou abò pèp la. E pa paske nou menm jodi a n patisipe nan sibvansyon BRH non. Se Ronald Gabriel ki te fè apèl, nou menm nou vin depoze, nou menm nou pa mache devan pòt kay moun. Nou te toujou konn voye pitit nou lekòl, n ap tou voye yo lekòl. E sa k dwòl la, kòb la se yon kòb Fon Kanada bay pou sibvansyone antre klas la. Nou di e dabò konstitisyon an di de premye ane jiska nevyèm ane n pa dwe peye yon goud. Men nèg isit, nou konn se asasen yo ye, se de kriminèl. Nèg sa yo, ok, yo toujou manje kòb la a tout sa, pèp la je l fèmen, li pa reveye l sou sa. N ap di nou menm, jodi a Ronald Gabriel, ki sa l fè? Se moute Nouyòk, moute Washington, al Hollywood, al bwè, al jwe kazino, al fè krèy, se sa l regle afè kòb la. Nou di jodi a, e sa k fè n ap di, mezanmi, nou gon Leta. Ki sa l fè nan peyi a? Se pran yon likid, vide nan yon resipyan, li tou a veso l anba l ap tann li. Jodi a nou di Digicel, nou di minis afè sosyal, Franck Ribold Georges, jodi a e kou pa BRH, demen devan afè sosyal. E devan Digicel nou prale pou kòb moncash la. Se sa sa, e sèl sa leta sa fè wi. Ba w fè w vin pot dokiman pou yo jistifye lajan sou do w, epi pou yo bay viv ansanm. N ap di mezanmi, Leta, viv ansanm gen kòb deja wi. Leta, Babekyou izo ti lapli, ou pa wè kay Jeff gwo lwa, poukisa e sou do nou ben pran kòb pou bay viv ansanm. Nou di nou menm popilasyon an, nou bouke, nou resezi nou pou nou di sa pa p pase. E sa k fè n ap di CPT, n ap di CPT, n ap di gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a, jodi a, nou nan plan A toujou. E sa k fè.